I went by your house, what a big mistake. But for a while I thought that I wouldn't break. Yeah, sa k ap fèt YouTube, channel tout moun. Hi YouTube. Yeah, jodi a vin ansanm avèk yon lòt diferan videyo pou nou. Nou ap redi ankò avèk tout moun ki bezwen achte te pa mwen, pa bliye. Pase sou website lan, se tepamwen.com oubyen ekri nou sou IG, non an se Marckenzel Reina, pou kapab achte te si ou vle fè kò ou fit menm jan ansanm avèk mwen. Vin avè l jodi an, depi lòt jou, pou m ka kòmanse, depi lè m fin akouche an, m ap rete konstipe, e lòt jou m te reyèlman santi m pa byen, kounye a m te mete yon apwentman pou m al fè yon lavaj. Gen moun ki konn achte te a, yo konn di, yo konn fè konnen ke yo wè yo pa twalèt. Sistèm mwen ansanm avèk sistèm Mackenzie, nou se de moun ki diferan nan sistèm sa yo a. Mwen m toujou difisil pou m twalèt, Mackenzie nenpòt bagay la ka fè l twalèt. Mwen yo rele m twal, tèlman m twalèt. Yeah, yeah, e m ka di konsa nan kòmansman te a, tankou m te twouve sa te reyèlman mal pou mwen, chak jou Mackenzie dyare, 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 tankou m ap tande bri l k ap twalèt, m di oh Jezi. E mwen menm poutan m pa t konn twalèt konsa. Sa vle di ou ka pran te pa m, sa ka rive w twalèt, sa ka rive w pa twalèt, but nenpòt jan sa ye a, w ap still desann. So, m gen pwoblèm ansanm avèk konstipasyon depi lè m fin akouche an. M konn pase nenpòt semèn mwen pa twalèt. E lòt jou m te santi m reyèlman pa nòmal, m te santi m pa bon menm. Nou konnen konstipasyon pa jwèt. So, m te mete yon apwentman pou m al fè yon lavaj. So, jodi a, mwen pral fè lavaj lan. Yeah, epi nan sa Reina di an tou, li, tankou anpil moun ki Etazini ki fin akouche tou, ki diferan de moun ki Ayiti, paske moun ki Ayiti gen plis bagay ke yo pran lè yo Ayiti ki yon jan lave anndan yo, menm si lè w akouche isit yo fè sa pou ou, but li toujou bon tou si ou refè lavaj sa. Yeah, depi lè m te lopital nan, yo te konn ap ban m medikaman pou yo wè si m a twalèt lè m fin akouche an, anvan yo voye m lakay mwen, li pa t janm fasil, m pa twalèt lopital nan menm. E tankou lè ou fin akouche, ou ka toujou al fè lavaj sa, mwen panse, mwen pa sonje non kijan li rele a. Reina ka, nou ka ekri non an nan videyo an. Yeah, m pa sonje. Yeah, konsa nou ap ka wè l. E li pa oblije tou yon fi oubyen yon gason. Nenpòt moun kapab fè l e li ede ou, jan nou di, si w ap pran te pa mwen, ou pa wè ou twalèt, w ap toujou desann, but si tankou ou vle santi kò ou yon jan lache, ou ka toujou fè lavman sa, lavman sa se nan yon sant ou ale yo fè l pou ou. Menm jan avèk Ayiti, jan moun Ayiti konn pran bagay yo rele medsin Ayiti ki fè moun nan fè anpil tan al twalèt, e nou konnen meyè fason yon moun desann se nan pipi oubyen nan twalèt, e sa k fè lavaj sa li ap bon pou ou. Li pa yon lavaj ki chè e nou pa vle pou moun panse sa se yon, tankou kòm yo rele Reina mèt, kijan operasyon, se pa yon operasyon ou al fè, se yon kote ou ale yo jis fè yon bagay pou ou ki fè yon lavaj ki lave anndan ou, e a lavman sa li ede ou bokou tou pou ou kapab, si ou gen konstipasyon oubyen li desann nan ou menm tou yon ti kras. So, li ap bon si ou fè l, ni si ou gason, ni si ou fi, ou ka toujou eseye fè l epi pa bliye. Mwen, jodi a la mwen 170, m ap gade m wè si l desann tout bon vre. Yeah, so. M ap gade m wè lè m fin fè l, kijan sa ap ye, èske l ap desann mwen vre. Yeah, so nou pral fè l epi. Yeah, epi tou, tankou kounye a la mwen gen peryòd mwen, lè m fè rechèch sou sa, yo fè konnen se pi bon moman pou kapab fè l menm, paske lè sa l ap tou netwaye tout anndan toujou. Yeah, epi n ap di moun yo, jan nou di deja, n ap ekri non an nan videyo a, pou nou menm, pou nou ka fè l, mari ka fè l, madanm ka fè l. Si ou wè vant ou reyèlman gwo, ou fè l, li. M pa di sa, se pa yon piblisite li ye non, se jis yon konsèy li ye. E sa fè n pa menm konn non an. Se jis yon konsèy, sa vle di, pou anpil moun ki ap goumen, genyen moun ki achte nan men nou, nou anvi ede tout moun nan tout sans ke nou kapab. Paske gen anpil moun ki ap goumen pou yo desann, desann nou konn kijan l ye, avan nou menm nou te jwenn fason pou nou desann, nou konn ki fason l te struggle pou nou, nou te reyèlman pafwa nan tèt nou, nou santi nou gen pwoblèm lè, paske lè w nan gwosè mwen ye kounye a, lè m ap mete rad mwen chèche ki rad ke mwen renmen, men lontan m te chèche ki rad m ka mete. So, se sa k fè m ka di yon moun ki gen bon gwosè sou ou, ou ap santi stil ou vin. plis amelyore, sa k fè nenpòt sa nou konnen n pataje l avè nou. Se pa reklam n ap fè pou yon moun, nou jis di nou sa ke nou pral, sa ke madanm mwen pral fè, mwen anvi fè l tou, but. Ou pa bezwen fè l menm. Ou pa bezwen fè l. Yeah, so sa madanm mwen pral fè pou kounye a la, but si nou menm tou, nou kapab toujou fè l, li ap ede w ansanm avèk ni gwosè ou, ni avèk konstipasyon ou, epi jis pou plezi tou, si wè w gwo, ka toujou fè l. Pa neglije pran te pa mwen. Menm si w pa gwo, menm si l nenpòt bagay, just fè l pou w ka netwaye anndan w. Paske li toujou enpòtan pou netwaye anndan w. Sitou nou menm k ap manje vye bagay, so. Yeah, li toujou ok netwaye anndan nou. Nou ale, n ap montre nou rès pwosès yo, jan nou di sa, sa se yon videyo nou fè jis pou n ka konseye nou, di nou, men sa nou kapab fè ki ka kontinye ede nou toujou. Pa bliye, non pa m se Doktè Mackendy, a talè tout moun. To be honest, I don't think about you. To be honest, I got better things to do. To be honest, I don't care that we're over. Been fine since you told me you don't love me anymore. To be honest, I like sleeping alone. Yeah, I'm totally okay on my own. I don't even need your arms around me. I don't need you to tell me it's gonna be alright, my love. Have more energy. It's gonna help your skin, clear your mind, and then you're gonna be more happy because 90% of your happy hormones produced on your gut. So it's important for you to keep it going. The normal way, every time you eat, you have to go to the bathroom after 20, half an hour. If you're not, that means something is not right. Urge to go, and then you just push over here, okay? And then the machine does everything. You don't have to do anything. I don't have to do anything. I will stay with you until you know what to do. And then when you feel the urge, then you can push. Then I'll leave for you to have your privacy. Okay? So what we're gonna do now, you're gonna put this thing on. You have to take that. I'm gonna turn the machine, and this thing, and it might be good for you to take 'cause it can get wet, your clothes. So you're gonna put this thing on and then close it just in the neck, okay? Yeah, anndan la, nou anndan kote nou vin fè bagay lan kounye a, sa se pozisyon an. Yo te ap eksplike nou ki fason pwosès lan pral fèt. Sa se kote ou pral kouche. Sa mwen si ke se la ou pral gen pou kapab twalèt. Petèt m pa konnen sa yo pral fè ansanm avè l, ki kote yo pral poze mete l. Sa la se tib kote tout sa ki prale yo pral ranmase. Epi yo t ap montre ki fason la, sa se sa ki anndan w, ki fason ke li pral clean nan, yo t ap montre tout sa yo an. Lying to myself, but the truth is I don't need you. 'Cause I'm one in a millionaire. Yeah, I got a question. Do this work for men too? This is for men too. Oh, okay. You gotta do it too. It's very important for your health. This started with men in 1500. Really? Men, and it was Egyptian people. They know that most of the disease come from digestive system. They wanna live longer, healthy, younger, so they start cleaning the colon. How often you can do it in a year? You can do every 3 months. Okay. If you eat meat, cheese, and gluten. If you become a vegan, every 6 months. But for the first time, you can do, you know, every week or every 24 hours when the person has so much problem with constipation and all that. The longest you drink a lot of water, replenish with the good bacteria, so you'll be fine. Oh, okay. Yeah. But you can do it. It's very, very, very reward. I myself, I become a vegan for a week and come and do it. And because then it sorted out all the toxins been sitting there. Right. So it will help a lot. Oh, okay. Yeah, you have a clear mind, more energy, and it helps your body assimilate more nutrients. It prevents so many diseases, you know. So Good. It's very important to do that. Oh, okay. So what country are you from? I'm from Haiti. Haiti does that. Yeah, I know. Yeah. Yeah. Yeah, we do it. Okay, sweetie, so you're pushing out. Did you feel already stuff are coming out? Very good. You're doing beautiful. Okay, I'll step out for you two guys to have a privacy, okay? All right. kapab wè figi Reina la byen bèl, but pa rive pi ba, paske pi ba a gen danje ladann. Depi yo fenk mete l lan, nan yon minit sèlman, li pa t menm gon minit, li kòmanse ap twalèt deja. Kote mwen ye la, mwen pa pran okenn sant, paske yo tou mete bagay ki pou genlè retire sant lan, ou pa pran sant, but li byen fasil pou pwosès lan fèt. So, jan mwen te di deja, mwen record pou nou, mwen swete nou wè tout bagay yo, kijan yo fèt, se yon bagay ki byen easy li ye. That means I'll find a better you someday. To be honest, I don't miss you. Fè bagay lan kounye a, sa se Mackenzie ki ap antre la nan yon bagay Chinese pou li achte yon soup pou mwen, paske yo rekòmande pou m kapab, pou m pa manje bagay ki lou, se ti soup pou m ka bwè. Lè m fini, apre sa, yo ban m gren sa pou m kapab bwè l. Yeah. Konn sa ou vle tou. Sa e ti soup li ye kounye a. Twalèt, bwè soup. Nou kapab gade kounye a la, nou tounen, nou soti lopital lan, nou kapab wè maladi an chita bò kote m, li soti. Ebyen, sa pa yon maladi? Li se yon maladi. M ka ban nou yon ti story avan nou kòmanse eksplike, paske nou panse videyo sa, nou ta pral fè lòt bagay pou n met avè l, wi, nou pa vle l twò long, e se yon videyo nou vin fè l ki enpòtan, nou di ok, an nou tou fè videyo sa dirèkteman, videyo an pou l ka ede anpil moun ki ap bezwen èd lan. So, e sa fè nou pa melanje l ansanm avèk pyès lòt bagay, nou jis pral eksplike nou tout pwosès lan. But pou m ka kòmanse, Reina reyèlman te gen pwoblèm, e Reina ban mwen yon hard time, m pa menm ka eksplike ki fason. Ou vle m bay eksplikasyon pa m nan? Yeah, yeah, eksplike. Ok, pou eksplikasyon pa m nan, m ka di bagay sa reyèlman gon doulè ladan, paske ou santi ou reyèlman nan doulè. Lè ou gen vant fè mal, tankou se gaz, se konsa li feel, m te gen anpil kranp, e an menm tan tou m ka di mèsi be. Paske gen yon moman ki rive anndan an te genyen sant, e li la ansanm avè m, e an menm tan tou, lè m fi, lè m Pran pòz galan. Oh, please, be. Lè m fini tou, l ap ede m clean kò m, paske m ka di konsa twalèt rive tout nan do. Dlo twalèt rive tout nan do. Menm nan bouch ou. Be, sa m ka di, e tankou jan moun yo konn di an, ou benyen ansanm avèk twalèt. Ou bade, sa e bade li. Yeah, so li ede m clean. So m apresye sa, e m ka di, m kontan m gon mari konsa, e an menm tan tou, si tankou w pa konfòtab, sa, gen konfòtab sa yo ansanm avèk mari w, pa ale ansanm avè l la, paske, yes, l ap pran sant, l ap wè bagay, paske gen bagay. Yeah, pou m ka eksplike pwosès lan, lè Reina fèk rive, paske Reina pa renmen bay tout bagay yo nèt. Lè li fèk rive, yo mete w kouche. But mwen pa, mwen la, but m pa fin wè kisa yo fè. Donk, kisa yo, èske anndan w yo mete yon bagay? Yeah, y ale yo pran yon tib, yo foure l nan tou dèyè w. M pa konnen èske anndan trip ou l ale dirèk, but yo foure l nan tou dèyè w, e malgre tankou w ap twalèt, twalèt la ap soti a fòs li pa soti. So, m pa konnen kòman sa ye. Yeah, so yo pran yon tib, sa pou nou expect pou moun ki pral anvi fè l. E an m start avèk moun ki Ayiti an premye. Pou moun ki Ayiti, yo fè li Ayiti tou. Si ou Ayiti, Ayiti yo rele li medsin. Kisa li fè pou ou? E pa reklam nan fè non. Pa lè moun panse m tèlman pran san m se reklam nan fè. Kisa li fè pou ou? Li clean kolon ou. Sa e bon fransè a. Bon, pou kreyòl, li clean trip ou. Li retire tout move bagay ki anndan w, si w se yon moun ki Etazini ki ap manje McDonald, Popeyes, tankou tout vye manje ki pa bon yo, e ou menm ki Ayiti tou, gen anpil bagay ou ka manje tankou bonbon, anpil bagay, yo plede kole anndan w. Bon, okontrè menm, jan Mackenzie di an, m pa t konsidere manje byen paske depi m ap bwè te a, m toujou manje sa m vle, m manje sa m vle, but fi an fè konnen, se tankou mwen manje fri, m manje tankou. Manje fri, bèb, lè w di fri. Manje fwi. M pap di l ankò. Ok, manje tankou sistèm fig, strawberry oubyen nenpòt bagay ansanm avèk fèy, li ap pi bon pou mwen si mwen manje jan de manje sa yo ke manje tankou pen, diri. Yeah. Yeah, so jan de manje sa yo pa bon, but jan m di deja, moun ki Ayiti nou ka al fè medsin nan, li ap bon pou nou. Sa li fè pou nou, li ede nou pèdi pwa, men li pa ede nou pèdi grès. E sa k fè yon moun ki ap pran te pa m, ou ka toujou al fè sa, l ap ede ou pèdi nan pwa ou, men si ou bezwen pèdi grès ki nan kò w, tankou gen moun n ap wè kò moun nan koupe koupe, nou konn wè kou moun nan gen de seri de bout wonn tankou chenn sa k nan kou m nan. So, si ou bezwen pèdi sa yo an, ou bezwen te pa m. Men pou w ka pèdi pwa, on ti jan bagay tou, sa li ede bokou. Sa vle di, nenpòt kote ou ye nan mond lan, ke ou Ayiti, ke ou Etazini, ou ap ka fè l. Lè ou Etazini, ou pral fè l, pou m ka eksplike fason nou bezwen pou n al fè l, nou bezwen fè omwen minimòm sa, menm Reina pa t konnen l, e sa k fè gon moman l rive, gon bagay li gen tèlman kole, tèlman gwo, li poum, li pouse l. Lè l pouse l, li retire tout tib la, tankou tout kote bade, tèlman bagay lan gwo. So, kounye a li di, babe, m santi, like, m pa menm anvi eksplike l. So, yeah, li te bade kote an akoz de kisa, li pa t konnen 3 jou. Ou la, men videyo. Li pa t konnen 3 jou avan pou l te ka manje fwi. Sa vle di, si nou pral fè l depi yon semèn oubyen 2 semèn avan, kòmanse manje bon manje, pa manje diri, pa manje manyòk, pa manje bannann. Tout manje ayisyen yo, rete lwen yo. Sèlman manje, nou ka manje fig, k ap ede nou on jan lous, nou ka manje. Yeah, e m ka di konsa, ou konn kòman bagay sa bon ankò, gen anpil moun ki konn fè kansè nan kolon, m pa di ke li ap prevent sa non, but majorite fwa, majorite fwa, non men ou pa di m sa, so m pa ka di l. Majorite fwa, se tankou se konstipasyon ki konn koz li tou. Ou ka vin fè kansè nan kolon, so m ka di aprè jodi a tou m ap konsidere, m pa di m p ap manje mal, but m ap konsidere manje byen an kanmenm. Aprè videyo sa m pral manje yon bonbon la. Paske m gen pwoblèm avèk konstipasyon. Yeah, li gen pwoblèm ansanm avèk, so Reina se yon moun, jan nou ka wè l la, se yon moun ki vrèman expensive a tout lavi l, paske pou l twalèt e peye l peye pou li. Yeah, pou nou ka eksplike, pou moun ki ka di nou pèdi yo nan videyo a, paske m konnen gen moun ki ka enterese avè l. Yeah. Avan w al fè l, 3 jou avan w al fè l, manje byen, omwen 3 jou avan w al fè l. Oubyen ou ka fè plis tan manje byen tou. 3 jou avan w al fè l, manje byen pou w ka pa tankou Reina pral bade kote moun yo lè ou rive. Epi, lè ou fin fè l, moun nan m pa konn si l ap eksplike w li, ou sipoze bwè soup. Ou pa ka manje oken gwo manje lè ke ou fin fè l. Epi, sa ki genyen an plis ankò, yo te di? Yeah, yeah, m ka di se sa, fòk ou bwè soup, pa ka manje nenpòt manje. Apre sa, yo te ban m yon konprime pou m kapab bwè, pou tankou dezidrate, paske ou sot twalèt anpil, so ou ka dezidrate. Yeah, epi m ka di bagay sa reyèlman se yon doulè l ye. Yeah, li doulè pandan ou fenk fè l, ou santi li dous, tankou li ap desann, li ap desann tout bad yo. Apre yon nonb de tan, apre yon nonb de tan, l kòmanse ba ou kranp nan vant. Tankou m te fè bagay la, li di m tande, y ap di Reina m pran sa yo, m di nou tou. So, li ba ou yon kranp nan vant, apre kranp nan vant lan. Apre kranp nan vant lan, ou twalèt. Ou, non, ou gen doulè. Yeah, enben kranp lan se doulè. Kranp lan se menm doulè. Gen lè w panse, ben, lè m ap pale de kranp lan, gen lè w panse lè w gen kranp nan pye w. Kranp m ap pale a, se sa lè w fi ka konprann paske lè nou gen peryòd, m ka di l pi mal ke yon peryòd. So, lè tankou gen règ ou, sa w konn santi a, li pi di ke sa toujou. Yeah, so what pou enfòmasyon, ou ka, ni gason, ni fi ka fè l. Li pa, mwen menm mwen pral fè l. Konprann? Mwen menm se yon moun ki twalèt fasil, mwen. Paske depi m bwè nenpòt, bwè te pa m, bwè te pa m ale li. Bwè yon, nenpòt yon lèt la ale li. Mwen m fasil, men mwen vle fè l kanmenm paske yo fè konnen bagay sa li ede w rete pi jèn. Paske ou gen anpil bagay granmoun w ap plede manje chak jou, li dekrase tout anndan w. So, li ede w rete yon jan pi jèn, pi an sante, plis apetisan. Tankou madanm mwen la, m pral gade kijan l pral ye kounye a paske yo fè konnen li yon jan vin ogmante ògàn nan kò w, fè w vin pi pèfòman. So, se pou rezon. So, se pou rezon mwen li fè l. So, nou ap di sa tout moun, nou fè videyo sa espesyalman pou nou te ka eksplike nou pwosès nan Reina. E pa pou se yon videyo ki baze sou twalèt. Sou twalèt li baze. Nou fè videyo sa pou nou ka di Reina sou twalèt. Yeah. Sou twalèt vrèman enpòtan. Yeah, so, avèk anpil moun, jan n di deja, so, si w anvi fè l ou Ayiti, ou ka al fè l, li rele medsin. Se menm bagay la. Pou Etazini, pa bon medsin nan. Etazini, yo annik foure yon bagay nan dèyè w, yon gason pral fè l espere ke w ap twò abitye avèk bagay k ap rantre. Practice son bagay k ap rantre nan dèyè w depi Ou kòmanse practice rantre bwòs ou nan dèyè w, ou kòmanse fè ay. Yeah, but li te, li te, li te fun, men. Non, non, sa pa fun, sa pa fun. Yeah, yeah, so, se la nou rive nan videyo a. Mèsi avèk tout moun, pa bliye pran te pa m, menm si w fè l oubyen w pa fè l, pran te pa m pou kapab ede w pèdi grès yo, paske sa ap ede w pèdi pwa, but e pa grès. Nou renmen nou anpil. Bye tout moun. Bye guys. Bye guys. Al twalèt.